Kòman m fè manje l? Paske l gou pou li. A timoun, a timoun y ap bay la. Mete m 8000 moun, tapote, pataje, voye kado sou timoun yo. M pral moutre w, m pral moutre w, m pral fè yon zen avè w k potko janm fèt nan TikTok. M pral moutre w, m pral moutre w yon bagay. Kot parèy mwen? Ou manje l. Sa l te ye? On bout twalèt. Kòman m fè manje? Apa w fyè pou di l? Oh, epa w te di l? Apa e tout fyète w pou di sa nan, ou di l live, ou di l nan live la? Epa w te di afè w oh. Ki afè m te di a? Bout twalèt la ou manje. Nan vant? Wi. Gad on tenten mezanmi. Oh epa li di afè l. Sa Kisa k te parèy mwen? On bout twalèt. Kisa m fè l nan vant? Ou manje l. Ebyen e nou k di m manje twalèt wi. Non, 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 pa di manje twalèt non. Ou wè, ou wè la, ou wè.